E sijè mesaj nou an, li di, Fortifie-toi et bon courage. Bay zanmi ki bò kote w la lanmen, di l, Fortifie-toi et bon courage. Be strong and courageous. Mete gason sou ou, ou dimwens mete moun sou ou, pa janm dekoura. Liv Jozye a, e letan nou mank pou nou ta fè detay sou li. Se yon trè bon liv ke li ye pou nou menm ki se sòlda Jezikri, ki ta vle mache de viktwa an viktwa, de triyonf an triyonf. Gen anpil bagay nou kapab aprann de li. Liv sa a, li fè pati de 12 liv istorik ke nou jwenn nan Bib la, ki kòmanse nan Jozye jiska Estè. Èske se pa vre? Nou menm k ap etidye Labib. E tèm liv Jozye a, li pale de la conquête du pays de Canaan. E si nou ta pran Jozye, Jozye li menm pou kont li, lavi Jozye, e li gen anpil bagay li kapab ansenye mwen menm avè w. Pa egzanp, li kapab ansenye nou sou la soumisyon, obeyisans, kouraj, eksplwa avèk Dye. Sa depan de nan ki ang w ap gade liv sa. Donk maten an n ap fokis sou kouraj. Nou di fortifie-toi et bon courage. On lòt mwayen te kab di pa pè, pran kouraj. Yo di nou nan lavi sa ke nou ap viv la, nou kapab afwonte li de de manyè. Ou kapab afwonte li avèk pè, worries, anxiety, ou kapab afwonte li avèk kouraj. Lapè Bondye avè w. Sa vle di ke lè pwoblèm, difikilte vin devan w, ou kapab worries, chwazi pou worries, ou kapab chwazi tou pou di, I'm not going to be worried, m ap avanse. Lapè Bondye avè w. Laverite se ke Bondye n ap sèvi a, li pa vle nou pè. Lapè Bondye avè w. Paske Bib la di nan 2 Timote premye vèsè, 2 Timote premye vèsè 7, li di ke Bondye pa ba nou yon espri de pè. Li pa ba nou yon espri de timidite, men li ba nou yon kisa, yon espri de fòs e de kouraj. Se sa k fè lòske nou face yon seri de pwoblèm, nou pa genyen pou nou dekouraje. Poukisa nou pa dwe pè? Dabò, kisa pè ye? Yo di pè se anxiety. Pa egzanp, lè yon moun anfas e danje, li gen yon santiman densekirite. Èske w la? Yon bagay ki fè l worry. Pè, li enpòtan pou nou kapab, sa k fè nou pa dwe pè, se paske pè li kapab, kòm m ta di, pè will hold you back from kote ke sa w ta vle fè. Lapè Bondye avè w. Lè yon moun pè, gen anpil bagay ou ta renmen antreprann, sa depann nan domèn nan, ou gen dwa pa ka avanse. Pa egzanp, gen moun ki pè kondwi. Akoz de pè sa, yo pa janm kondwi machin. Gen yon sè m te konnen nan legliz nou, nan Pos Machan, li pa janm kondwi paske li pè, li gen yon anxiety. Èske w la? Gen moun ki konsa. So pè, li kapab hold you back e from reaching your goal. Èske w la? Objektif ou. E le pli souvan, Satan li itilize pè pou l fè w pa ka avanse. Lapè Bondye avè w. Gon seri de domèn petèt ou te ka pwogrese nan lavi a. I mean, gen pè ou ka kalkile ki lojik. Èske w la? But genyen ki pa realistik. Èske w la? Gen moun, swa yo pè, yo te ka gen yon biznis, but yo pè pran risk. Èske w la? Yo pa janm vle grandi. Yo ta aplike pou tèl travay, yo gentan wè yo p ap rele yo. Èske w la? Sa k di w yo p ap rele w? Kisa sa koute w aplike pou li? Èske w la? Satan itilize pè dèfwa pou l fè ou pa ka pwogrese. Yo ba nou yon blag de pè. Yo di nou gen yon sè ki toujou konn leve pou al nan kowòt. Chak 4 è di maten, sè a leve, leve, Jezi di konsa, lè pou n al priye, epi l priye, pou l soti pou l al nan kowòt. Gon jou, li 4 è di maten, dabitid se nan lè sa yo l leve pou l priye, pou l ale. Kounye a li leve, l ap prepare l pou l ale. Kounye a, pandan l pral soti konsa, li tande yon bagay nan pòt la ki di, depi w soti, m ap manje w. Epi, 4 è edmi ap pase, 5 è di maten ap tonbe. Epi gon kote l rive, l di, bon, m pral wè sa k ap fè m pè. Li wè se yon moun fouk deyò a k ap goumen avèk yon bagay nan nen l, depi w soti m ap manje w. Lapè Bondye avè w. Epi sè a panike, gade, moun fou a pa t menm sou bò l menm, bagay sa pa t menm konsène l. Santiman de pè a bloke l, fè li rate inèdtan nan randevou l. Èske w la? Petèt gen anpil nan nou, gen kote nou te ka lwen nan lavi a, ou di mwen sa avèk Bondye, men pè bloke nou. Lapè Bondye avè w. Poukisa Bondye pale avèk Jozye, li di l pa pè? Maten an, nou pral wè e Alò, poukisa Bondye pito di Jozye pou l strong, pou li kapab pran kouraj? Si nou ta gade nan Nonb chapitre 13, paske nan kontèks nou ye la, nou wè ke se Jozye, apre ke Moyiz fin mouri, kounye a la, Jozye dwe antre avèk pèp la dans la terre promise. Lapè Bondye avè w. Men pou Jozye pral antre nan la terre promise, se pa mens afè. Se pa just li pral leve pou l al di pèp la ann ale. Paske la terre promise sa, gen moun ki abite ladan l. E moun ki abite ladan yo, ce sont des soldats. Ce sont des géants. Lapè Bondye avè w. Yo pa pral just kwaze ponyèt yo, vin gade ou menm ki pral anvayi yo. Lapè Bondye avè w. E m ka pral konprann poukisa Bondye pral di Jozye, pran kouraj, fortifie-toi. Lè w gade nan Nonb chapitre 13, Bib la di nou, Moyiz te pran 12 espyon, kote ke Elizabeth te pale maten an, ki te touche l. 12 espyon sa yo, Moyiz te voye yo al eksplore le pays de Canaan. Èske w la? Bib la di apre 40 jou, mesye yo tounen avèk yon rapò. E rapò sa, gade, li bay, li fè pè. Lapè Bondye avè w. Gen bon bagay ladan l, men gen bagay ki fè pè. Èske w la? Nèg yo di peyi sa, se yon bon peyi. Myèl, lèt ap koule se vre. Men, moun ki ladan yo, ce sont des géants. Yo menm pale les fils d'Anak. Yo di, yo pale, alò Bib la pale de Anak te gen 3 fis. Men sanble Anak sa, moun sa yo, ce sont des géants ke yo te ye. Se sèl Jozye avèk Kalèb. Pandan ke nèg yo ap bay rapò sa, Kalèb di ke nou kapab gen batay la. Men lòt 10 yo di, devan mesye sa yo, nou sanble a e sotrèl. Kon mo an kreyòl yo di sotrèl? Krikèt. Konbyen moun la konn sa k rele krikèt? Ti bèt k ap vole yo. Sa vle di ke yon krikèt, yon ti moman la, ou kapab pran soulye w, ou touye l. Èske se pa vre? So, sa vle di ke nèg yo di, devan sa nou wè la, nou pa ka pwoche. So, Jozye te la. So, sa vle di ke te gen dekwa pou Jozye te pè. Èske w la? Nou pral konprann sa fè Bondye di Jozye, fòtifye w, pran kouraj. E Bondye montre Jozye kòman li dwe fòtifye l. Donk, rapidman, n ap wè, lè m di w to be strong, kesyon ka poze m, how? How are you gonna be strong nan devan sa w ye a? Petèt devan difikilte, devan maladi sa, how you gonna be strong? Petèt devan defi sa ki devan w lan, how you gonna be strong? Paske anpil fwa, li fasil pou nou di l, li fasil pou nou fè teyori, men the how, li, it's the most difficult to do. Lapè Bondye avè w. Èske se pa vre? Bib la, daprè analiz nou fè, nou wè li bay Jozye twa bagay ki ka ede l pou l strong. Lapè Bondye avè w. Premyèman, Jozye dwe kwè nan pwomès Bondye yo. Lapè Bondye avè w. Ann nou gade nan Jozye, e si nou ta gade nan Jozye premye, apati di premye vèsè a vèsè 6, ann nou gade kisa Bib la di. Vèsè premye a, l ap pale aprè lamò de Moyiz. Apati de vèsè 2 a, li di Jozye, leve kounye a, se ou menm ki pral pase Jouden an. Vèsè 3 a, li di, tout lieu que foulera la plante de vos pieds, je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Lapè Bondye avè w. Sa se pwomès ke Bondye te gentan fè avèk Moyiz. Epi, li di, vous aurez pour territoire depuis le désert et le Liban jusqu'à grand fleuve. Vèsè 5 la pral di, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Epi l pral di, fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leurs pères de leur donner. Lapè Bondye avè w. Bondye reprann pwomès li te fè avèk, e bon, nou menm ka ale avan menm Moyiz, paske li te gentan pale avèk Abraram. Lapè Bondye avè w. Li te gentan pale avèk Abraram kote ke li pral ba yo yon peyi. Lapè Bondye avè w. E apati de Abraram, pitit Abraram, Izaak, Jakòb, le nom de Jacob pral transfòme an Israël, voilà le peuple d'Israël. Epi ou sonje tout rès istwa yo. E apati de Moyiz ankò, Bondye pral fè l pwomès, pral fè Izrayèl pwomès kote l ap ba li yon peyi kote lèt ak myèl ap koule. Sa fè deja prè de 40 an. Lapè Bondye avè w. Donk, Bondye pale avèk Jozye, li di, fòtifye w, paske m kenbe pwomès mwen yo. Lapè Bondye avè w. Fòtifye w, paske m sonje sa m te di avèk Abraram. Fòtifye w, paske m sonje m te di Moyiz m ap bay yon peyi. E peyi sa a, se avèk ou m ap sèvi pou w antre ladan l. Lapè Bondye avè w. Donk, maten an, m pa konnen kisa ki rann ou fèb. Men pawòl sa a, li osi valab pou ou menm maten an. Kèlkeswa difikilte ou ta twouve w la maten an, m ap di w, pran kouraj, apiye w sou pwomès Bondye yo. Lapè Bondye avè w. Si se difikilte ekonomik, pran kouraj. Bondye kapab ba w yon travay. Lapè Bondye avè w. Si se pitit k ap ba w pwoblèm, pran kouraj. Bondye kapab kontwole pitit la. Lapè Bondye avè w. Se fanmi an k ap bay pwoblèm, pran kouraj. Paske prens lapè a, li kapab mete lapè kote k pa gen lapè. Lapè Bondye avè w. Apiye w sou pwomès Bondye yo. Pwomès yo anpil, nou p ap gen tan. Poukisa w dwe apiye w? Paske Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye ki fidèl. E se sa l di nan Detewonòm 7, 9: Sache donc que c'est l'Éternel ton Dieu, ce Dieu fidèle, garde son alliance et sa bonté jusqu'à millième génération. Lapè Bondye avè w. Li p ap manti. Donk nou te ka pale de pwomès Bondye yo, men le tan nou mank. Dezyèm bagay ke Josué dwe konnen pou l kapab strong, se obeyisans o kòmandman de Dye. Lapè Bondye avè w. Letènèl di Josué, yn fwa ke w lage w nan kòmandman m yo, ou pa bezwen twouble. Lapè Bondye avè w. Depi w ap obeyi pawòl mwen yo, ou pa bezwen pè, w ap gen viktwa. Lapè Bondye avè w. An nou gade nan vèsè, nan Josué, apati vèsè 7 a 8, li di ke, Fortifie-toi seulement et aie bon courage en agissant selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrit. Ne t'en détourne ni à droite, ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. E vèsè 8 la, li di, Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Li bay Josué yon lòt teknik, yon lòt rezon ke l dwe be strong, paske Josué apiye l sou pawòl Bondye. Donk, pawòl la, nou sonje ke Bondye te bay Moyiz lè 10 kòmandman. E Josué abitye avèk les lois de Dieu. Josué konnen yo. Si w ale nan Egzòd 20, w ap kapab wè kòmandman Bondye bay. Sa yo dwe fè, sa yo pa dwe fè. E kòmandman sa yo ke Kris li rezime, Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme, de toute ta pensée, et ton prochain comme kisa? Comme toi-même. Nan kòmandman sa yo, Josué te dwe aprann yo pou l konnen yo. Kòman li te dwe li yo? Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Li te dwe li pawòl la. Ou menm ki di ou se sòlda, ou se sèvitè Bondye, èske ou li pawòl Bondye? Èske pawòl la nan bouch ou? Ki pawòl ki nan bouch ou maten an? Èske se pawòl Bondye, ou di mwens pawòl vèn? Ou menm ki nan konba, ou bezwen fè rekou a la parole de Dieu, paske se yon zam ke li ye. Josué te dwe li pawòl la. E non sèlman li l, li te dwe medite l. Lajounen kon lannwit, pawòl la te sipoze nan mind Josué. Jodi a ou bezwen viktwa. Satan ap kouri dèyè w. Kisa k nan mind ou? Èske pawòl la nan mind ou? Ki panse ki domine w? Lapè Bondye avè w. Nan Sòm premye, Bib la di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui fait kisa? Et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Yon lòt kle ankò ki kapab ede Josué pou l strong. E twazyèm bagay, non sèlman fòk Josué medite l, e Josué dwe aplike l. Lapè Bondye avè w. E petèt sa se sa ki pa fasil, aplikasyon. Anpil fwa nou konn Sòm 23, anpil fwa nou konn vèsè yo, men aplikasyon an, li konn pa fasil. Lapè Bondye avè w. Donk, Josué te dwe aplike pawòl la. Konbyen moun la ki aplike pawòl Bondye? Anpil fwa nou priye anpil, men nou pa aplike pawòl la. Nou fò nan resite vèsè, men nou pa ka aplike pawòl la. Se sa k fè anpil fwa, nou menm legliz nou fèb, nou manke pwisans, nou manke gras, paske Aprè tout, comme toute application de la parole de Dieu, nou ka fè 5 èdtan nan lapriyè, men 1 segonn, nou pa ka aplike pawòl la. Lapè Bondye avè w. E si nou fè l konsa, se lave men, siye l atè. Lapè Bondye avè w. E sa fè Jezi pral di avèk foul ki t ap mache dèyè l la, nan Matye chapitre 7, li pral bay yon parabòl. Li di, tout moun ki tande pawòl mwen, ki aplike l, yo tankou moun ki bati kay yo sou wòch. E tout moun ki tande pawòl la, ki pa aplike l, yo tankou moun ki bati kay yo sou sab. Lè gen ouragan, lè gen siklòn vini, de kay sa yo, youn ap tonbe kanmenm. Sa k ap rete a, se sa k bati sou wòch la. Sa vle di ki aplike pawòl la. Donk, mwen menm avè w, nou gen enterè pou nou kapab aplike pawòl la si nou vle gen viktwa. Amèn. Si nou vle rezistan nan lavi a, lè difikilte yo vini, si nou vle pote viktwa, ebyen nou dwe aplike pawòl la. Donk, Jozye te dwe non sèlman konte sou pwomès Bondye yo, e osi obeyi avèk pawòl la. Twazyèm bagay pou nou fini, ke ki kapab rann Jozye strong, se la prezans de Dye. Lapè Bondye avè w. Lè nou gade nan Jozye premye vèsè 9 la, Jezi, Bondye di l, èske m pa di w fòtifye w e pran kouraj? Ou pa bezwen pè, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Sa vle di ke depi Bondye avè w, ou pa bezwen pè, lapè Bondye avè w. Pito tout moun lage w, men Bondye avè w. Paske lè Bondye avè w, bagay yo ap mache byen. Au temps du peuple Israël, prezans Bondye, li te vle di anpil bagay. Sa vle di ke lè Bondye avè yo, sa vle di ke y ap fè sa ki byen. Se sa, e sa li ye, lapè Bondye avè w. That's what that means. Sa vle di ke il suffit ke y ap mache byen, y ap mache dwat, Bondye avè yo. E lè Bondye avè yo, bagay la mache byen pou yo. Lapè Bondye avè w. Lè Bondye avè yo, yo genyen batay byen fasil. Lè Bondye avè yo, yo dòmi trankil. Lè Bondye avè yo, Bondye gide yo. Lapè Bondye avè w. Donk, se sa k fè prezans Bondye te enpòtan nan lavi Jozye. Depi Bondye avèk Jozye, Jozye pa bezwen pè. E se sa k fè ou pral wè pi devan nan rès istwa yo, valè eksplwa Jozye fè. Se pa paske Jozye te gen eksperyans. Se pa paske Jozye, kòmsi m ta di w li te yon vayan nan yon sans kote ke avèk pwòp fòs pa li, men se paske prezans Bondye te avèk li. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè l te ka pase devan Jouden an. Se sa k fè l te ka antre, kraze miray Jeriko. Se sa k fè l te kapab goumen avèk Ayi. Se sa k fè l te kapab kraze jeyan yo, paske Bondye te avèk li. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè Bib la di, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Maten an, ou menm ki genyen de jeyan k kanpe devan w, si Bondye avè w maten an, ou kapab venk yo. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki genyen de traka, petèt de gwo tèt chaje, de jeyan, si Bondye avè w. Donk, li enpòtan pou w kapab chache la présence de Dieu. Donk, pou nou fini maten an, kòm nou te di w nou p ap kenbe w twò long, nou wè liv Jozye a, li gen anpil ankourajman ladan l. Kòm nou di w, ou kapab ale li li, ou menm ki veut être un bon soldat de Jésus-Christ. E li gen ankourajman pou tout moun ki gen defi devan yo. Tout moun ki santi ke dyab la ap talonnen yo. Paske nou wè Jozye, li te face de gran challenge pou l te antre nan Kanaan. Pou l te pran eritaj sa. Men li te kwè nan Bondye. E a Bondye a men fò l, a bra etandi, li te akòde Jozye de grand viktwa. Kòm Jozye, nou menm ki la maten an, si nou dakò obeyi avèk kòmandman Bondye yo, e si nou dakò pou nou konte sou pwomès li yo, e si nou dakò pou nou chache prezans li, li kapab fè nou fò devan ènmi an. Lapè Bondye avèk nou. Paske, tankou nou te repete maten an nan Sòm 60, vèsè 12 la, li di, si Dieu est pour nous, non, li di konsa, et avec Dieu, nous ferons des exploits. Èske w la? Et il écrasera nos ennemis. Donk maten an, menm jan Pòl te di, atravè tout sa ke l t ap travèse yo nan Women 8, 37, Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Donk maten an, m pa konnen ki sa k devan w, ki jeyan. Yon sèl bagay, konnen byen, fè Bondye konfyans, kwè ke li toujou avè w, paske se li k di nou, ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ezayi 41, vèsè 10. Maten, ou menm ki pè, ou menm ki fèb, ou menm ki dekouraje, ou menm k ap pèdi batay, fè Bondye konfyans. Menm jan a Jozye, li kapab rann ou plis ke venkè. Èske w kwè sa maten an? Ala yon sovè espesyal mwen genyen. Ala yon bon sovè pou mwen. Li kache nanm mwen anba gwo wòch, kote dlo lavi ap koule. Li kache nan mitan gwo wòch la. Li kouvri m anba lonbraj li. Kounye a m konnen lavi mwen asire. Pa pè sa k ap rive m demen. Pa pè sa k ap rive m demen. Li toujou kenbe m ak benediksyon. Li ranpli m ak gras divin li. Ala yon Redanmtè mwen p ap janm bliye. Kite m chante yon chan pou li. Li kache, li kache nanm mwen nan mitan gwo wòch.